teknik epi voye yo ale non, non. Se yon ekip la ki solid wi, ki solid wi. Yo gen mòtye, yo gen tiwèl, yo gen sab, yo gen wòch, yo gen tout bagay. Yon nèg pa ka moute la pou di ke w pral bat Ajantin nenpòt kòman. Met Ajantin de kote, ann antre nan politik peyi a. Anvan n antre nan politik peyi a, medam, mesye, te m di nou yon bagay. E reprezantan Ayiti ki Qatar la, misye, yon nèg sa k ap ekri m, rele m, anmède m la. Nèg sa sanble li pa konn swiv Ayiti kò touni. E misye bay gouvèneman an garanti ke la FIFA ba yo dwa a retransmisyon game nan e World Cup lan, Coupe du Monde lan gratwi. Se ke via tweet, via nòt menm, e minis nan peyi Dayiti yo te sòti nòt yo menm pou di pèp la yo gen match la gratwi. Men y a un certain Guito Celestin nan peyi Dayiti, bra dwa Michel Martelly, on manb anndan phtk, nèg sa yo se yo k gen dwa nan rejyon an. E misye avèk yon Jamayiken ki reprezante Ayiti via on bagay yo gen k rele, ki bagay sa, on ki bagay kas sa m bliye, ka, vi kas, m bliye non enstitisyon nèg sa yo. Èske w konprann? Nèg sa yo, M tande ke leta dwe Guito Celestin sa a e zanmi l yo 2.5 milyon de dola. 2018, medam, mesye, misye di leta te dwe l. 2018. Lefè ke nèg sa yo se phtk yo ye, pèp te nan manifestasyon, yo chwazi yo pa reklame anyen, yo fè dil, yo fè dil yo ak Jovenel Moïse ba yo kòb pòch yo, epi yo kite kòb la ap donnen la paske leta li menm son manmèl li ye kèlkeswa lè a fò leta ba yo lajan. Yo jis fè dil yo a Jovenel Moïse a lepòk, menm phtk a phtk yo, yo pran kòb yo anba tab. Èske w konprann? Yo pa janm anmède tèt moun. Men jounen jodi a, lè ke FIFA bay dwa retransmisyon nan peyi Dayiti gratwi, epi yo menm yo reklame 2.5 milyon de dola yo. Daprè enfòmasyon m genyen, mwen tande ke Leta te negosye a Guito Celestin sa ke l ap bay 1.5 milyon pou Radyo Televizyon Nasyonal gen aksè pou bay match la nan peyi Dayiti. Unfortunately, misye di non, se 2.5 milyon de dola US li pou yo lage nan men l. 2.5 milyon de dola. Mesye, èske nou wè nan zafè menm kesyon retransmèt match nan peyi Dayiti, èske nou wè milyon vagabon sa yo, nèg phtk sa yo genyen sou tèt pèp la? Medam, mesye, isit o Kanada la, pa genyen Justin Trudeau, oubyen pou w ap vin di m gouvèneman kebekwa, oubyen gouvèneman federal ap achte match pou bay kebekwa, oubyen ap achte match pou bay moun non. Ou gen gwoup chèn televizyon nan peyi a, si Patrick Mousillak gen Karayib a pil lòt chèn televizyon l genyen yo, y ap met tèt yo ansanm pou y achte dwa match yo, epi pou yo bay nan peyi a, yo menm ya, yo, an nèg sa yo chita la, yo jwenn match gratwi, via leta peye pou yo, aprè sa yo menm yo pral nan tout enstitisyon prive yo ki gen nan peyi a, tout gwo konpayi ki gen nan peyi a, epi yo pral pran mas kòb yo, plis ke 100 mil dola US, epi y ap anrichi tèt yo, epi se nou menm a taks pa nou, nou pral peye lajan bay de twa ti vagabon ki chita Petyonvil manje, fè masisi avèk Michel Martelly, avèk vagabon nan phtk, epi kèlke pa se nou menm taks kòb pa nou an, se taks pa nou an ke nou kontribye pou avansman peyi a, epi yo pran l yo bay de twa ti vagabon nan Jamayik avèk de twa ti vagabon nan peyi Dayiti. Èske nou wè kòman peyi a, èske nou wè kòman peyi a prale an debrannkdad? Nèg yo gen televizyon yo nan peyi a, televizyon prive yo. Y al chache spot, y al chache piblisite pandan koup di mond lan. Plizyè konpayi, plizyè enstitisyon prive nan peyi a ap pote pil milyon de goud ba yo. Dè milye de dola, yo kenbe afè yo nan pòch yo, ap fè direktè medya gran nèg, epi se nou menm nan peyi Dayiti, taks nou k peye pou nèg yo. Epi nou kontinye. Konprann? Nou kontinye ap achte figi nèg yo kòmsi yo se papa nou, yo se manman nou. Kot Guito Celestin sa soti menm? Guito Celestin sa, kiyès li ye? Kote l soti? Kòman fè se li k gen dwa pou ap bay Ayisyen match foutbòl? Kiyès li ye? Ou tande son nèg, ou tande son nèg ki met kilòt woz menm jan avèk chèf gang phtk. Èske w konprann? Lè yo bezwen fè dil politik, yo fè dil politik. Epi lè yo bezwen miltimilyonè, yo miltimilyonè nan tèt nou. Ou pa t janm tande Guito Celestin sa sou moun. Tout koup di mond ki fèt ni 2014 ni 2018, li fè dil politik li paske l ap brase ak phtk. Li pa janm reklame anyen. Jounen jodi a la a, li kanpe anfas pèp ayisyen an fòk yo o leta te dwe l 2.5 milyon de dola. Kiyès ki te konn leta sa te dwe w? Kiyès ki te konn leta sa te dwe w? Sa k fè w pa t janm reklame l ditou? Misye bloke e retransmisyon match la nan peyi Dayiti, kòm kwa ke pou leta al pran 2.5 milyon de dola pou yo fè yon virman pou tonbe sou kont li a konpayi l. Ala Guito Celestin bwòdè papa. Ala Guito Celestin alèz nan peyi papa. Hein? Ala Guito Celestin alèz nan peyi. Pèp la si nou pa jwenn match foutbòl nou nan peyi a, debake kay Guito Celestin kote l rete a, al chache match nou anndan lakay li. Si pèp ayisyen an pa ka jwenn match li, al chache Guito Celestin an. Kòman fè l te fè deal 2018 avèk Jovenel Moïse? Kot kòb sa a? Sa vle di ou gen dwa pou w prezidan an nèke ba w kòb kach ou kenbe nan pòch ou epi w kite koup di mond woule paske te gen manifestasyon an 2018. 2014, prezidan an lage kòb nan pòch ou epi sa woule. Jounen jodi a lè w kanpe fòk yo remèt ou 2.5 milyon de dola w te pèdi sou gouvènman w yo e ki sot pase a. Men nèg sa yo jwenn yon peyi alèz pou yo banbile papa. Mwen nèg sa yo dekouraje m jounen jodi a pou m pa vin nan pou m pa vin nan mikwo a wi madam mesye. Konprann? Yon sèten Guito Celestin nan yon peyi ki gen ministè dè spò pou yon senp endividi Chita yon kote se li ki gen dwa sou tout peyi a pou l bay match foutbòl koup di mond epi pou achte l nan men l dè milyon. Sa l ye la menm? Ou tande gon seri de nèg ki di w yo se gran direktè, yo se gran direktè medya nan yon peyi, epi yo menm yo pa gen aksè pou y achte match yo pou yo bay nan medya yo. TVA Sport k ap bay match li la a. RDS Sport k ap bay match li a la a. Mwen m gen chèn spò m yo m achte la mwen menm. Se pou koup di mond lan m pran yo wi. Ni TSN 1, ni TSN 2, ni TSN 3, ni TSN 4. E m pran RDS, e m pran RDS 2. Men avantyè la m rele konpayi, m di ban mwen yo paske m gentan konnen se yo k achte koup di mond lan. Pou m pa bloke pou m gad afè m. M peye pou sa. Èske w konprann? M pa konprann yon seri de nèg di yo se gran, gran chèn televizyon. Yo gen Karayib FM, yo gen Metropole, yo gen Tele Ginen, yo gen yon seri de gwo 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 chèn. Nèg sa yo, yo tout gen gwo kay nan Miami, yo tout gen gwo kay New York, yo tout gen pil kay Santo Domingo, tout apatman. Peyi Dayiti menm, se yo k ap lwe Leta apatman pou Leta mete bilding edh, pou Leta mete bilding ona. Epi nèg sa yo pa gen aksè pou yo achte, pou yo achte koup di mond yo, epi pou yo bay pèp la, epi, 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 ou konn sa ki enèvan mèdam mèsye? Non sèlman pil chèn televizyon prive sa yo jwenn match la gratwi, kòb taks ou peye pou yo, yo menm ankò yo pral nan tout enstitisyon ki gen nan peyi a, yo pral pran reklam, yo pral pran 100 000 dola US pou mwa a, yo pral pran 50 000 dola US nan men lòt pou mwa a, pou pi piti y ap sòti ak kenpòt 500 000 dola US. Pandanstan la, Ti jounalis yo menm kap blablabla la bal pou Messi, Messi, Messi pou Enzo Fernandez, Enzo Fernandez pas an retrè pou Acuna, Acuna, Acuna pou X pou Y. Men nèg sa yo depi 5 è di maten yo leve medam mesye. Nèg sa yo ap fini 10 000 goud wi yap ba yo, 100 dola ameriken oubyen 90 dola ameriken pou mwa a wi. Leve 5 è di maten. Tout 5 è di maten an rive jiska 5 è aprè midi, 10 000 goud wi. E poutan nèg sa yo, direktè medya sa yo, yo chaje kòb US nan men yo. Yo ta di nan kè, yo ta di ke pou mwa sa a, kwonikè espòtif sa yo, te nou aranje nou, nou fè nèg sa yo kado 500 dola ameriken yo chak. Non! Chak direktè medya kenbe yon mas kòb ameriken nan men yo, pou piblisite, yo pa peye retransmi, yo pa peye match foutbòl yo, yo pa peye retransmisyon match yo jwenn gratwi ak kòb taks pèp la, epi y ap kraze ti jèn jounalis espòtif yo, ti jèn kwonikè espòtif yo, yo menm ki anvi pale nan mikwo, ki bezwen fè wè yo nan televizyon, epi y ap touche 10.000 goud pou mwa. Bann asasen, sa rele asasen. Nou pete fyèl ti jèn yo, menm jan nou pran zam nou tiye on moun pou n pran bous nan dèyè li. Èske w konprann? Sa yo, on moun bezwen vin di w sa. Lè nou wè jounalis an Ayiti chita, y ap touye tèt yo eksplike match, eksplike match. M pa di tout. Ka gen de grenn ki gen eksperyans depi anviwon 15 an, 10 an, 20 an y ap fè, y ap fè l. On nèg pa ka vin kot Roudy, on nèg pa ka vin kot Patrice Dumont, on nèg pa ka vin kote Roro k ap eksplike match pou w ap vin di w ap ba l 10.000 goud. M pa kwè menm ti sè mwen Bertinie, m pa kwè w ka vin kote li, lòt ti jèn Tigwav mwen an, Kimberley Jean Pierre, m pa kwè w ka vin kot nèg sa yo pou di w ap ba yo 10.000 goud. Hein? M pa kwè sa ta ka fèt. Men gon pakèt ti jèn, mèdam, mèsye, k ap eksplike match la. Vagabon, vagabon direktè medya sa yo, ki se de kriminèl, ki posede medya sa yo nan peyi Dayiti, k al brase tout enstitisyon prive kou Leta nan peyi a, pran mas kòb nan men yo, epi ti jèn sa yo a 10.000 goud. 10.000 goud la, lè w chèche konn konbyen kòb li ye nan peyi Dayiti, 90 dola ameriken pou mwa. Bann kriminèl. Poukisa nou pa pran zam nou pito nou mache touye moun nou pran lajan nan pòch yo? Nou pa wont? De jèn gason k al lekòl epi k gen enèji, de jèn gason k vle sèvi peyi a, de jèn gason ki bay radyo nou, televizyon nou ekout, depi 5 è di maten yo leve sou kabann yo pou yo fè retransmisyon pou nou. Hein? Epi n ap lonje, n ap lonje 10.000 goud bay nèg yo. Fyèl yo mèt pete. Konprann? Yo sot nan Brezil, yo tonbe nan Ajantin. Yo sot nan Ajantin, yo tonbe nan Lafrans. Yo sot nan Lafrans, yo tonbe nan Kowasi. Yo sot nan Kowasi, yo tonbe nan Almay. Yo nan Almay, yo tonbe sou Bèljik. Y ap kraze lestomak yo. Men nou menm de patwon medya asasen, kriminèl, alyas bandi, sa pa di nou anyen. E ti jèn yo nou bezwen fini nan peyi a. Bon! Kite sa la, nou swete ke jèn gason, jèn fanm nan peyi a pran responsabilite yo. Lè n pran responsabilite nou, n ap konn sa sa vle di. Mwen menm, m toujou di tout moun sa. Nou pa ka pale, mwen m ap pale pou nou. Se mwen menm, jan lontan mo kreyòl la te di a, ekspresyon kreyòl la te di a, John Colem Morvan se yon kalbas gran dyòl. E pa bagay kreyòl nou n ap pale, e pa vye mo m di. E pa bagay kreyòl nou. Kalbas gran dyòl. Sa vle di kèlkepà, pa gen anyen ki ka bare bouch mwen. M ap di bagay yo jan yo ye a. E m dwe di yo jan yo ye a. Medam, mesye, gon mizè nan peyi a ki pa ret ak mizè. An 2008, mwen sonje m te Ayiti, te gon bagay ki te rele klowòks. Lè yo di w klowòks, sa vle di yon bagay k ap koupe vant ou tèlman w grangou. Te genyen l sou Preval. Nou te wè kòman pèp ayisyen an te kanpe. E m pa konn pa kisa w ka, pa kisa w ka melanje klowòks pou l ba w yon bagay ki rele pwazon. Aktyèlman la, se yon pwazon k genyen nan peyi a. Retire klowòks la, mete pwazon nan plas li. Tout jèn gason, jèn fanm, lè ke m te nan peyi a, medam, mesye, plizoumwen, ki te ka, ki, m te ka di w ke moun sa yo te ka ede tèt yo, aktyèlman, aktyèlman la, tout moun sa yo nèt mande kite peyi a. Gen moun mwen wè k kite peyi sa a, men mwen menm, sa fè m pitye pou yo. Gon seri de pwofesyonèl, medam, mesye, ki vin la Kanada, ki vin la Lèzetazini Damerik. M ap mande èske y ap janm gen mòd de vi sa a yo te genyen nan peyi Dayiti? Moun mwen te konnen. Pafwa w pran yon rekil, ou di wè chwa a, oke. Yo gen timoun, yo fè chwa pou timoun nan. Men, anndan kè moun sa yo, se dechire y ap dechire. M sonje lè m te Dèlma 19, medam, mesye. Te gen yon nèg nan zòn nan ki te toujou ap ba nou woulib. Lè nou pral lekòl, tout ti jèn k ap fè wout Dèlma, li mete nou deyò. De moun menm si w ta peye moun sa yo, yo p ap janm rete Lèzetazini Damerik, ni Kanada. Y a vizite, menm jan Ameriken al vizite Ayiti, Santo Domingo. Y a vizite. Medam, mesye, se avèk lapenn, tristès, avantyè, nan konferans kòl lè m al kay yon zanmi, yo te konn, lè zanmi an te jèn, yo te konn bay woulib menm jan an, ke m tande moun sa yo pati. Granmoun sa yo pou y al kòmsi rekòmanse. Pandan ke moun yo te gen biznis yo nan peyi, moun yo te pwofesyonèl, y ap travay sou sa yo t aprann nan inivèsite. Bagay la fè m mal. Pou ki rezon? Bandi ki fè plizyè tantativ sou yo pou yo kidnape yo. Tan dot lòt jèn, medam, mesye, ki gen menm pwoblèm sa a, finalman kite peyi a. Rive an Repiblik Dominikèn, medam, mesye, Ayisyen pa gen valè nan ti peyi vwazen la, tou pre w la, ki pa menm kanpe sou anyen. Gon pakèt bagaj, gon pakèt bagay an Repiblik Dominikèn se makiye yo makiye yo. Sendomeng pa kanpe sou anyen. Pou de jèn gason k fè inivèsite yo nan peyi a, pafwa 2, 3, epi pou ke se an Repiblik Dominikèn pou y al chèche pou yo rete pou yon sèl rezon, pou yon kesyon de sekirite. La, Ayiti. Jounen jodi a, se yon seri de ak rasis ke Dominiken yo ap poze sou Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. John Colem Morvan Black rive la a paspò kanadyen mwen nan pòch mwen, se aprè y ap konnen se yon Kanadyen m ye. Poutèt koulè m, y ap pran m, y ap ban m bon kout pye, bon kalòt. Lefè ke m nwa, y ap mete m dèyè vye machin, gonfle m nan machin, pouse m, epi lage m sou fwontyè. Se sa ki genyen aktyèlman la an Repiblik Dominikèn. Bagay la depase sèt kesyon.